ou kouzen. Kouzin. Mwen fini rele pa rele m menm. Ah, bon m rele w m pa jwenn. Oh men, sa k pase? Telefòn mwen toujou ap fonksyone wi. Ah. Oh, apa, kòmsi depi lè m ba w lanmou ou vin pi bèl. Ah, ou konnen pitit. Sa k pase menm? M poze. Mari sou kè w? Ah, ou konnen. Depi w marye, konsa. Kot kouzen? Kouzen w sòti wi. Li sòti? Wi. Ah, fò w ban m grangou la, wi. Mwen sòti m t ap sòti wi. Ou pral degaje w. Ann al mete valiz ou an nan chanm nan, e sòti m t ap sòti. Sa, pa w vin chita la menm yon manje ou pa fè? Malgre gen tout bagay anndan kay la m okipe. Ou ta rann mwen sèvis ou fè manje a pou mwen? Ah sis, m pa santi m ka fè manje non. Depi m maten m leve m pa byen ditou. M pa santi m ka fè manje ditou. Byen oke. Lè m fin fè sa m ap fè a, m a prepare manje a paske fòk mwen manje, m pa ka ret konsa. Ou pa ka achte manje? M gen bagay anndan kay la. Ok. Sista, an pasan, ann kite sa. Jennonm sa mwen vin avè l la, sa l ye pou ou? Kouzen mari mwen. Kouzen mari w? Wi. Ah, ok. L ap tou ret bò isi a nèt? Non, l pa vin fè anpil tan bò isi a non. Sa k pase? Li fè w yon bagay? Non, m pa di sa pou anyen non. M jis fil li. Oh! Epi w ap ban m blag? Kòman sa sista, m ap ba w blag? Wi. Se vakans ou vin pase isi an wi. Ou pa ka wè yon jennonm annik vin la ou gentan renmen l? Sa ka rive pou li m tou abite isi a wi sista. Ki bò? Oh, nan kay isi a. Ou pa tande sa m di w lan byen se vakans ou vin pase. Ah sista, ann kite sa. Ann kite sa? Vrèman, m apresye l vre wi. Ou apresye l? Wi. Kòman w apresye l la? M renmen l, ok, ban m pale kreyòl avè w. M renmen l. Ou renmen l? Wi. Kote w te soti a ou pa jwenn nèg? Oh oh. Lè fini tou m gentan konnen li p ap wè nan ou. Nan ou menm. Mwen l ap wè. Ou wè kay isi a e mwen k mèt li, ok? A nenpòt kèl moman m ka voye w ale. Ou wè ti diri sanpay sa w ap gade a la? Se nan chodyè m l ap kwit. Bon dakò e m kouzen mari w sista. M pa konn sa w ap di a non. Sa w ap di a la pa enterese m. Ok? Tèt chaje! Chaje. Moun nan m di moun nan m renmen yon moun, li se kouzen mari l l ap di m ti diri sanpay sa, se nan men l l ap ye. Oh! E m gentan wè l pa wè nan li. Dat m ap ba l je nan kay sa la, m gentan wè l pa wè nan li e nan mwen l wè. Chaje. Antouka, m ap swiv. M pa konprann moun nan kay isi yo. A depi maten yo poko janm leve, menm nan moun grangou. Yo ki bann limena. Se genlè si m fè plis tan nan kay isi a la, m ap mouri lafen. Genlè yo, genlè. Kote w met bagay pou fè manje sa la? Menm midi, midi m poko manje mesye. Ki bagay sa menm? Ki bagay sa? Oh, sa ap fè nan kizin nan la? E tankou m pa konprann nou. A pa kòm, a kilè nou leve nan kay isi a? Men pral fè midi, men kizin nan blanch, men tout bagay blanch nèt. Yo, m grangou mwen, m pa konn abitye manje ta konsa non. Oh, sa ap di konsa, ou serye? M genlè pap ka ret nan kay isi a. Oh, oh. Ban m di w, m gon lòt manje pi enpòtan m ap ba ou, ou pa vle l? Oh. De kisa w ap pale la? Kòman de kisa m ap pale a? Ou pa konn sa k rele yon manje pi enpòtan? Pa gason ye? E grangou m di m grangou wi. Kòman grangou di m ou grangou a? M ap di w m grangou kòmsi kizin nan blanch w ap pale w ap di w gon lòt manje pi enpòtan w vle ban mwen. Wi. Epi ok, sista pral fè manje ok. Santi w renmen manje anpil. E grangou m di m grangou. Chaje. E pa manyen m. Wè nan moman la ban m di w mwen grangou. Mwen grangou mwen fokis de manje la. Se kòmsi ou gen pou manyen m wa manyen m aprè. Ou pa t ka leve m nan chanm nan pou m vin fè manje a pou ou? Nan chanm? Wi. Kòman nan chanm ou? Ou pa ta ka antre nan chanm mwen? M oblije kòmsi al leve w nan chanm pou ou vin fè manje? Wi, pou ou sèlman m t ap fè sa. Ok, antouka, fè manje a mwen, si gon bagay, w a di m aprè. Nan moman la m grangou. Dakò. Ti diri 100 pay sa nan men m pou l ye, li p ap nan men sista. Nan men m pou l ye. Sista gen mari, m wè l cho dèyè gason. Wè gason. Antoulèka, m fè manje a pou li la. Oh, kouzen, ou fon koze w la? Yo, m poze bagay, kouzen. Ah, sa fè w rive devan la, menm nan vini, tande, papa. Ah, anben, ok, pa gen pwoblèm, non. Anben, poze w la, non. Ok. Dakò. Anfòm, wi. E ou menm? Ou te manje a? M manje. Oh, poukisa? Kòman fè ou toujou ap repouse m lè m ap manyen w? Men ou pa ka manyen m san m pa menm ba w otorizasyon. Kòman sa, ou pa konn lè yon moun renmen w? Ah bon? Ou poko okouran de sa non mwen. Ebyen jodi a ou okouran. Wè ban m di w. M vin ka kouzen m la. Se pa bagay sa pou m vin regle. So m te jis yon kote ki te cho. E pa bò isi a pwopoze m vin la pou m trankil. So afè fi pa enterese m. Ou serye nan sa w ap di a la baby? M renmen w. Oh, pa konn lè m renmen w. Ou genlè pa tande sa m di w la. M tande e m konprann. Men poukisa ou oblije ap di ou renmen m, ou renmen m? Sa ou pa nan tèt mwen. Sa k nan tèt ou? Masisi ou ye? Sa ou pa vide la? Kòman sa, sista? Kòman sa, ou konn sa k pase avan ale tounen jodi a byen rapid. Poukisa, sista? Sa m fè w? Ou pa konn poukisa? Bon, kisa m fè w? Lè la sa w bezwen fè la, pran malèt ou jodi a, silvouplè. Sa vle di pou m twò pale anpil. M ouvè al pran l pou ou. Ou serye? M pa konnen non. Ah bon? E sa k ap regle la? Ebyen, se pa li sèlman k ap ranje malèt li non. Kòman sa, cheri? Ou menm tou, ou mèt ranje kò w tou, nou toulede a. Men, sa w di konsa? Ba l li a, ba l li a. Ebyen, kouzen m te gentan esplike m tout bagay la. Si l pa t gen respè pou mwen, li t ap gentan frape nou toulede nan kay la. Nou toulede, nou pran bagay nou, ba l li a. Non, tande, non, fè manti sou ou. Ou serye? Tout bagay sa se ou menm ki koz. Se pa di nan kay la, nan di tout bagay sa. Apa nou la n ap pale toujou, ba l li a. Kounye a ou vin fè moun kite la. Kouzen, monchè, kouzen, ou byen jere bagay yo, kouzen. Monchè, kouzen, m sezi wi men. Se bon moun wi madanm mwen genyen. Ah, kouzen, m p ap ba w manti. Franchman, men, m pa konn ke li te jan de moun sa yo. Se konsa yo ye, kouzen. Vizaj yo bay la, e pa li yo ye vre. Monchè, kouzen. Ou wè si m move nèg, ni madanm ou, ni sa, tout pase anba ou. Monchè, de bak li t ap ye, monchè. M t ap fè de kabès. De kabès, wi. Men kòm m se yon nèg, m pa bliye sa moun fè pou mwen. So, m pa ka fè yon bagay konsa. Ah, monchè, kouzen w fin pale, monchè, m sezi menm, franchman. Se konsa, m pa konprann medam yo de nos jours menm. Medam yo sou gason yo kanpe. Sou gason, pa bezwen konnen si yo gen mari a, si yo pa gen mari.